Salut tout le monde! Jodi a mwen pote yon new video pou nou. Mwen pral moutre nou kijan pou nou fè sòs kalalou avèk dyondyon. Byen fasil e byen gou. Pou nou fè li, n ap bezwen kalalou, n ap lave kalalou a byen lave, n ap koupe 2 pwent yo. N ap bezwen dyondyon, sa se dyondyon ki sèch. Nou ka itilize vyann ki fè nou plezi. M ap itilize poul di, m gentan netwaye l, lave li e asezone l. Sa se krab m ap mete ladan l, mwen gentan asezone l tou. N ap bezwen kreson, pwavwon diferan koulè. N ap bezwen pèsi, 2 grenn piman pike, epi 2 grenn magi bè, yon moso bè, lwil, poud adobo, epi poud paprika pou ba l koulè. Pou nou kòmanse, n ap pran vyann nou, n ap vide li nan yon chodyè. Si nou bezwen konn kijan pou nou netwaye vyann e asezone l, mwen gen plizyè videyo sou chèn nan kote m ap asezone l, nou ka al tcheke l. Nou met vyann nou nan yon chodyè, epi n ap vide lwil ladan l. Kantite lwil ou mete a, sa pral depann de ou menm. Mwen, m p ap met anpil lwil paske mwen pa manje anpil lwil. N ap mete vyann nan sou dife epi n ap kite li pou l rann dlo, pou l bouyi pou 20 minit. 20 minit fin pase kounye a, vyann nou gentan pran bon koulè. Kounye a, nou pral toufe kalalou a. N ap mete krab la ladan l. Epi n ap mete kalalou an sou tèt vyann nan. N ap simen yon ti kiyè sèl sou kalalou an pou l ka gen sèl. Kounye a, nou lave kreson nou, nou rache l byen rache, n ap mete li sou tèt vyann nan tou. N ap ajoute 2 kiyè dlo ladan l. Apre sa, n ap kouvri li ansanm avèk papye aliminyòm. Epi, n ap ajoute papye plastik sou li pou van pa pase ladan l. N ap toufe li pou 1 èdtan ak 1 èdtan edmi. Sa ap depann de ou menm, de pasyans ou. Si w pa gen anpil pasyans, w ap toufe l pou 1 èdtan. Men, tank li toufe plis, se tank li pi bon. N ap kouvri l, epi n ap wouze li tanzantan, chak l ap fri, n ap simen yon ti dlo sou li. Kounye a, nou pral prepare dyondyon an. N ap pran yon bòl, n ap mete dlo cho ladan l, epi n ap mete dyondyon an tranpe ladan l pou 1 èdtan, pou dlo nwa a ka soti ladan l. Kounye a, chodyè nou ap fri, n ap pran yon ti kras dlo, nou simen ladan l pou li pa brile. Epi n ap retounen kouvri l ankò. N ap fè sa chak fwa chodyè la ap fri pou li pa brile. Kounye a, li retounen ap fri ankò, m ap simen yon ti kras dlo sou li epi mwen kouvri l. Bon, kounye a, 1 èdtan edmi an gentan pase, sa n ap fè, n ap detoufe l, n ap retire plastik la ansanm avèk aliminyòm nan sou li, epi nou pral ajoute rès engredyan yo ladan l. N ap mete pèsi an ladan l, piman pike yo avèk jiwòf, n ap kraze 2 grenn magi bè lan ladan l, n ap mete pwavwon yo, n ap ajoute moso bè nou an ladan l. Kounye a, n ap simen yon ti kras dlo ladan l. N ap kouvri l, n ap kite l fri pou 3 minit. Pandansetan, nou pral koule dyondyon nou te mete tranpe a pou nou ka jwenn dlo a pou nou mete ladan l pou nou ka fè sòs la. N ap fè si ke nou peze dyondyon an byen peze pou dlo nwa a ka soti ladan l. Kounye a, li fin bouyi pou 10 minit, sa n ap fè, nou p ap pase kiyè a ladan l, n ap kenbe de kote chodyè lan ansanm avèk yon tòchon, epi n ap souke l byen souke pou l ka dekole anba chodyè lan. N ap kouvri l, n ap desann volim recho a anba l, n ap kite l bouyi pou 5 minit. Apre sa, li pare pou li sèvi. Jan n ap gade l la, nou ka wè jan l bèl. Se koupe dwèt. Sa se rezilta sòs kalalou avèk dyondyon an men chouchou. Mwen pral manje pa m nan ansanm avèk diri blan avèk sòs pwa blan. Mwen swete nou te enjoy gade videyo a e nou pral eseye fè sòs kalalou sa ki trè trè fasil pou fèt. Si nou renmen videyo a, pa bliye pataje l ansanm avèk fanmi nou, zanmi nou nan paj sosyo medya nou yo e peze bouton notifikasyon pou n ka konnen lè m poste yon videyo. Bye!